Ou konnen. Dezyèm, ann kite kantik, ann pran priyè. Ann ale. Je lève mes yeux vers les montagnes, le secours. M fout di w kite kantik, ann pran priyè. E m ap fout priye, m ap priye la. Ou konn kisa m t ap di w? Sou moun. Baz, w ap fin chòv wi. Chòv, en? Manzè ap kale, ap kale tèt ou, l ap tobo, l ap chòv ou, l ap ba w zoklo. Bon, m pa vre, m pa janm fè jwèt kou avè l, non. E sa? Sa rele twonpe. Manzè ap kale tèt ou, l ap fout ou zoklo. Manti, al mouri. Al mouri? Al li mouri. Ou pa sispèk ou wè kot chans ou rive? Wè? Manzè ap fout ou zoklo. Sa sa vle di lè chans mwen rive la? Ou pa sispèk ou w ap chòv, menn? Ah, e chòv m ap chòv. Kèt, menn. Depi w sispèk w ap chòv, se twonpe l ap twonpe w konsa wi, menn. Manzè ap ba w zoklo, menn. Ok, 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 ok. Ebyen ou mèt tann mwen la. M pral fè fyèl li. E veye moto a. Wi, li mouri. Konsa l te ye. Oh, bon dyab li. E konsa? E konsa? Nan e fout pa manyen m. Sa k ap pase la? E kounya m ap wè rezon k ap fè m chòv la, tande. E ou k ap twonpe m, w ap ban m zoklo? Kòman m ap ba Madanm nan tete a. Madanm nan tete a nèg mwen mesye. Sa w gen la w move konsa menm? Ti manzè m sot fè dan ti manzè. Ti manzè pa bay respè non menn. Ti manzè pèmèt l ap twonpe m mesye l ap ban m zoklo. Kòman bay zoklo? Djouma wi menn. Ou nan jwèt avè l. Ti manzè pa moun pou sa non menn. Kèt menn, ou wè m ap chòv menn. W ap fè. Ou pa chòv non menn. Twonpe l ap twonpe m menn. Kòman twonpe? A men si moun wè m ap chòv menn. Jimmy di zoklo fanm nan ap ban m l ap twonpe m ki fè m ap chòv la wi menn. Kijan w chòv? Ou pa chòv monchè. E tèt ou k chankre wi menn. Ou pa chòv. Tande, men sa Jimmy di. E chankre w chankre. Sa lè di w e zoklo la bon. Sa vle di ou genlè konn fè jwèt avè l. Non menn ki bagay sa m nan jwèt bebe menn. Ebyen. Manzè ap twonpe m menn tape manzè menn. Sa k pwouve w? Bon men m ap chòv menn Jimmy di men paske l ap twonpe m menn ki fè m chòv la. Jimmy. Yo bay sa pa verite non menn. Oh, Djouma, sa w gen la? JJM ki sot bat mwen. Ki JJM sa? Mennaj mwen an li di m ap twonpe l. Gade, tann dat m ap pale avè w. Ou pa janm konprann mwen. Hein? Ebyen e kounye a m wè m te nan erè, m regrèt m te renmen avè l. On nèg bosal konsa. Pa okipe l. Mwen menm la, m toujou renmen w. Ou konprann sa? Mwen m poko pral fè renmen ankò. Poukisa cheri? M pap fè l. M pa sipòte moun leve men sou mwen. M pa menm jan a mal bourik sa non. Son mit on moun yo mete nan tèt yo wi men. Bay chòv depi. Son mit sa ye men. Bay sa pa egziste vre men. M ba l anpil kou mesye. Ha monchè, poukisa la menm? Son vye bagay moun yo mete nan la men. Misye men. Kounye a si yon moun gon moun nan men li sipoze kenbe l di pou l pa ale. Wi cheri. M toujou prè pou ou wi. Wi ok m pa gen pwoblèm men piga w fè menm jan avè l non. Non cheri. Dakò. Mèsi anpil wi. Woy bay. Fout retire kò w sou mwen. Baby. E pa jwèt m ap fè avè w cheri. Yo, w ap pran fanm mwen menm. W ap pran fanm mwen menm. Ebyen w mouri menm, m pral kase dan w wi menm. Yeah, sa k genyen? Sa w fè? Djou. Kite m. Kite w tande. Baby. Epi sa k fout gen gade m konsa? M ka fè bro.